a, tout machin ki te konn fè pa Dèlma 18, enpe pase nan sou Nazon, enpe pase Dèlma 32, enpe pase nan 42. Jodi a, sitwayen sa a nou wè k vin la a, se yon nèg ki Miami, k ap pinge, k ap pran ponya. Konprann? Yon nèg ki gen yon viza nan men l k ap pran ponya. Ou wè dlo sa a? M gon ti bebe ki apèn gen 5 mwa. Dlo sa fèt o Kanada e nan men misye m achte. M achte pa 3 kès, m achte pa 5 kès pou timoun mwen ka bwè. Nou tout ka konstate l, on Donaya. Sa vle di, jodi a pèsòn moun pa epanye. Elèv lekòl yo kidnape. Fenomèn kidnaping lan, nou wè se yon kidnaping deta. Nou menm kòm jenn gason, nou pa pran bagay la sou ang politik. Jodi a e pa politik k ap fèt. Jodi a tout sitwayen menase anndan peyi a. Kèlkeswa klas ou te ye a, kèlkeswa kategori moun ou te ye a, ou menase anndan peyi a. Jodi a sa k fè nou di chofè moto, chofè taksi, le 2, le premye le 2, n ap lanse sonèt dalam lan pou n fè Leta a tande, pou n fè kominote entènasyonal la tande. Jodi a yon malere k ap pran ponya ak yon viza ameriken nan men l, ki kanpe la, ki kanpe la, ki kanpe la, l ap ranmase bagay, fè kago pou vin bay moun la de machandiz la, bagay, se pa menm bon bagay nèg la ap ranmase lòt bò vin vann la. Paske Ayiti se yon peyi poubèl li ye, kèlkeswa sa nèg la ranmase Ozetazini, li vin vann li la. Men e menm bagay la misye ap fè la, m pa wè rezon dèt yo kidnape l. Poukisa kidnaping sa la? Nou menm, nou di tout ofisyèl, tout machin kò diplomatik, se la yo pase, anndan 42. Anndan 42. Tout machin ofisyèl Leta, Joseph Lambert e la l rete. Prezidan paleman, prezidan ti rès sena, nou menm kòm sitwayen, n ap pral sonnen yon sonèt dalam. Nou bay 5 è aprè midi, si yo pa lage misye, nou menm n ap pase yon lòt vitès. Poukisa? Nou menm anndan sosyete a, nou tout ka konstate l. Fenomèn kidnaping lan, chofè moto yo kidnape l, machann sosis yo kidnape l. Kèlkeswa moun anndan peyi a pa epanye, nou menm n ap relanse sonèt dalam lan a anbasad amerikèn. Nou menm kòm sitwayen, nou pa kapab ankò ak sa k ap pase la a. Nou menm jenn gason avèk jenn fanm, nou bay 5 è aprè midi pou yo relache misye. San pa sa, otowout de Dèlma, ki se sant komèsyal peyi Dayiti, nou menm n ap bloke l. Mèsi. Dickson! Dickson! Jodi a e pa kesyon politik, se pa òm politik la k la, se sitwayen an k la. Mesaj la, li se frè sè li se frè sè li se frè sè n ap moute kanmenm. Wè mesye sa, li fenk debake yon kago. M sot di w dlo sa yo se nan men misye m achte yo. Dlo Naya, san m p ap fè piblisite pou li, se nan men misye m achte dlo a. Misye ap fè demach, li gen 2 kontenè ki gen diri, bagay, manje, dlo ladan yo, pou l vin, l ap fè demach pou li jwenn kontenè sa yo. Men abityèlman lè misye sot ladwàn li yon ti jan fatige, li vini, li benyen, li vini bò zòn 8 è. Mwen menm, m te nan lari, m antre lakay mwen. Se ap, m gen 5 minit a 10 minit la, lè yo di m misye, se misye yo kidnape. Paske yè swa, mwen menm dabitid, depi m fin sot nan lari, m antre trè, trè, trè bonè, epi m antre lakay mwen, m benyen, m pou m jwe avèk pitit mwen, madanm mwen. Konprann pou m ba yo love la, paske ou pa ka konsakre tout vi w avèk politik. Men lè m aprann ke se misye yo kidnape, sa fwase m, sa endinye m. Men m ap di, nou menm mesye ki nan medya, èske n pa santi nou bouke? Chak evènman n ap kouvri nan dènye tan sa yo, se kesyon kidnaping. Jodi a, gon tandans pou yo bane sa yo rele 7 fevriye a. E sa k fè m te di m p ap pale de politik. Y ap kidnape elèv lekòl, y ap kidnape yon pakèt malere ak malerèz pou yo dilye sa yo rele 7 fevriye a nan tèt popilasyon an. Jodi a, ban m di yon ti bagay. Lè nèg vin la, lou dema ame nan 42, nan 42, yo kidnape yon sitwayen onèt, pezib, lakay li. Men kijan n santi nou mesye? Mwen menm mwen di nou, mwen di nou pa gen leta. Depi dezyèm lendi mwa janvye sot pase a pa gen leta. Pèp ayisyen se pwòp leta tèt li. Jodi a mwen menm Orès Dickson, pa gen nèg ki ka arete m. Si pa gen flag, si gen flagran deli pèp ayisyen ka arete m. Jodi a si m vyole yon pitit moun, si m fouye yon moun, si m tiye yon moun, yon sitwayen ka arete m. Lapolis lejitim se kan li gon manda lan men l. Jodi a lapolis pèdi tout lejitimite l gen paske yo nome yon defakto nan tèt lapolis. Gade 40 B la, Sou lari a toujou gon bakòp. La devan lise fransè a gon bakòp. Jodi a nou menm, sann pap fwase kominote entènasyonal la, sann pap fwase Core Group la, nou konnen Core Group la, Core Group la gen 3 enstans ki dirije l. Lafrans, Lèzetazini, Le Kanada. Lan 42 Lafrans gen yon lise la. Lise fransè. Nou pral anpeche lise fransè fonksyone. Mwen menm, mwen menm, mwen menm, mwen menm kòm sitwayen, si yon nèg, si yon nèg anpeche m al Dàmmari, m ap gen pwoblèm. Paske m pa gen viza pou m al ni Lafrans, ni Lèzetazini, ni Lekanada. Men si yon nèg anpeche m al Dàmmari, si yon nèg anpeche m sikile sou tèritwa nasyonal la, m ap gen pwoblèm. Jodi a, Lafrans, Lafrans ki fè pati Core Gwoup la, yo pa janm soti yon nòt. Kominote Ekonomik Ewopeyèn, CEE, ki anndan peyi a, Vincent Degert ke yo ranplase la, ranplasan lan m pa sonje l, anbasad amerikèn ke madam Sison manda l prèske fini la nan tèt anbasad amerikèn, yo pa janm di anyen sou kesyon kidnaping lan. Èske s on kidnaping ONG Tize? Èske s on kidnaping Core Group? Èske s on kidnaping anbasad amerikèn? Èske s on kidnaping Le Canada? Èske s on kidnaping anbasad de Frans anndan peyi a? Menm jan nou te tande apre Didier Lebret kòm ansyen anbasadè Lafrans anndan peyi a, li te di Ayiti rekonstwi. Èske yo kontinye ap kontinye bafwe kominote entènasyonal la lan bay manti, lan bay blòf? Nou menm kòm sitwayen, nou di sètase, nou bouke, nou pral anpeche lise fransè fonksyone paske se lan 42 yo kidnape Joseph Lambert, Joseph Lambert, Joseph Lambert, Joseph Lambert, Joseph Lambert, Joseph Lambert, prezidan tirès Sena, prezidan tirès Sena, nou menm n ap sone sonèt dalam nan. Jodi a nou menm kòm sitwayen, nou bay 5 è, nou bay 5 è pou nou bloke sant komèsyal peyi Dayiti ki se Dèlma. Epi mesye, a bon antandè, sali. Ok, Luckson, nou konnen jounalis yo, kòm ou sot touche pwen sa, e jan jounalis ap viktim sè dènye tan, nou gen yon mach ke jounalis yo ap òganize jedi 28, èske ou menm ou prè pou akonpanye yo? Jodi a m pa prè pou m akonpanye okenn jounalis, mwen antanke jounalis. Poukisa? Gen kòporasyon ami ANMH. Jodi a gon pakèt nèg anndan peyi a ki ta dwe sibi sa yo rele la loi d'autrachis. La loi d'autrachis eskli yo de tout aktivite politik, sosyal anndan peyi a pou dizan. Paske lè yon nèg manje kòb Petro Caribe, ou jwenn yon pakèt près, yon pakèt medya sanm pa bezwen fè pèsonalite, ap defann nèg sa yo. Lè w pran yon minis enteryè, yo fenk nonmen la tankou Gonzague 2, ou jwenn menm laprès sa a ke m ap pale ladan l lan, ap releye dè enfòmasyon negatif avèk dè pwopo flagant ke minis enteryè ap bay. Jodi a Leta ki se garan bòn mach tout enstitisyon, a sawa le prezidan de la repiblik. Jodi a mesye, mesye, m pa gen mo pou m pale avèk moun sa yo. Poukisa? Laprès, laprès, mesye, laprès. Gon pakèt nèg anndan laprès la, mesye. Kote y ap travay? Kote y ap travay? Kòman ou ka konprann yon jij de pè k ap travay anndan yon tribinal de pè? Kay li pi gwo ke tribinal la, ke enstitisyon kote l ap travay la. Kòman ou ka konprann yon nèg ki gen radyo, ki gen vila anndan peyi a? Tandiske gon pakèt repòtè k anndan peyi a k ap rekeyi dè enfòmasyon, yo pa gen kòb machin, menm manje yo pa ka manje, y ap peye yo 1200 dola. Alè aktyèl gen de repòtè de jounal anndan peyi a, gon pakèt radyo k ap touche 1200 dola wi. 6000 goud! Tandiske patwon medya fin rich. Men jodi a mwen menm, m pa chwazi akonpanye laprès. Poukisa? Yo pa diy de konsyans e am pa rapò a sa k ap pase anndan peyi a. Jodi a mwen menm m pral, m ap pran yon egzanp klè. Lè w pran yon nèg ki Vilaj de Dye gon galil nan men l, li gon AK 47 nan men l, konbyen l vann? E 6000 dola ameriken wi. Nèg la yon bòyòk nan pye l wi. Kote l jwenn li? Se menm nèg anndan sektè prive a pou yo pwoteje enterè l. Menm nèg anndan medya yo k ap pale, k ap fè kouvèti pou peyi a ret nan sa l ye la. Mwen m ap di lajenès. Ranmase eskanp figi nou. Konn kisa nou ye, konn kisa nou vo. Mwen menm, m te ka jwenn tout opòtinite pou m kite peyi a. Menm jan nèg ki fè l k al ann Amerik di Nò, al ann Amerik di Sid, tout fanmi m lòt bò. M te ka ale tou. M te ka ale tou, m chwazi ret anndan peyi a o péril de ma vie. M ta reve peyi a an chanje e m ap batay pou l chanje. Mwen m pa chwazi akonpanye laprès. Paske laprès dwe bayone, bayone lapawòl nan mitan yon pakèt dirijan anndan klas politik la, anndan klas sosyal la. Paske yo pa diy pou popilasyon ap tande yo nan zòrèy yo. Paske, jodi a kòman w ka konprann? Tribinal pèdi sans li, kèlkeswa sa k ap fèt, se sou laprès pou y al jije l. Nèg la yo vòlè tè l, se nan medya pou l ale. Nèg la yo kase kay li, se nan medya. Kote tribinal la? Kote pakè? Kote komisè di gouvèneman ki se chèf pousuit, ki se chèf penal anndan peyi a? Jodi a nou menm, nou menm kòm sitwayen ki konn akonpanye tout mouvman anndan peyi a, mwen m pa chwazi akonpanye laprès. Mèsi. E vwala, zanmi entènèt, se konsa li menm li ye. Pa gen moun ankò ki vle plase de mo? 42, kote nou konnen yo te kidnape yon sitwayen kanadyen e jiska prezan ki twouve l nan men ravisè. Se konsa sa li menm li ye, zanmi Li se fransè l prale, li se fransè l prale. E la li ye, mesaj la lanse. Li se fransè dwèt, li se fransè. Se pwoblèm sa nou gen an, nou gen pwoblèm pran bal la wi. Se sak fè nap pase mizè konsa. Libération Olympus. Wi, nou gen pwoblèm pran bal.